kat travay ou, TPS ou, avèk si ou aplike pou rezidans tou, ok, ou ka voye l ale, epi 2500 dola, epi w ap jwenn afè w vini nan 45 jou. E m panse ke si nan 45 jou ou voye kòb sa ale, processing fee a, si nan 45 jou an, 45 jou pase yo pa voye l ba ou, oubyen gen plis tan k pase yo pa voye l ba ou, ebyen m panse ke ou ka rele yo, ou ka pa menm jwenn yon refund. Dapre mwen menm, ou ka menm jwenn, ou ka rele yo, ou revandike pou jwenn kòb ou a back, paske tan yo te di w ap jwenn li an, ou pa jwenn li. Men m panse imigrasyon, depi yo di w yon bagay, depi yo di w yon bagay epi yo te pran kòb nan men w tou, yo sipoze fè li nan dat ke yo ba ou la. Si ou peye tout pil kòb sa, yo sipoze fè l pou ou. So, se sa m te bezwen di, m te bezwen fè nou konnen, ok? Epi, jan m di nou, se pa yon bagay ki fenk parèt, tankou fòm sa li te la, dosye, processing, premium processing nan te la pou fòm tankou I-129 ki.